N ap pwofite salye chak grenn moun ki pwal tande e gade videyo sa. Kòman nou ye? Pa bliye nou konnen non pa mwen se James Pablo Estama. Ou menm ki apèn rankontre paj la, ou kapab di lòm enfo a. Jodi a nou pote kèk opinyon oubyen motivasyon ak konsèy pou anpil moun ki deja pran wout pou ale Etazini e avèk anpil moun tou ke yo depòte, gen anpil moun tou ki ta anvi kite peyi Ayiti pou ale nan yon lòt peyi. Avan nou antre dirèkteman nan enfòmasyon nou pote a, n ap pwofite salye Bondye Granmèt la pou gwosè opòtinite li ban mwen, li ba ou, pou nou kapab ansanm nan videyo sa a. Jodi a nou genyen kominote ayisyen an nan dyaspora a ki pran yon gwo kou pa mwayen jan ke bagay yo vin vire akoz anpil konpatriyòt nou yo ki te sòti Brezil, Chili, Ayiti, Sendomeng, Ajantin, Ekwatè, tout kote nan Amerik disid la ki t ale nan peyi Etazini. Anpil nan nou nan moman an, nou se yon viktim de depòtasyon sa a. Byen petèt ou menm ou pa t ale, byen petèt ou te Ayiti. Men gen anpil paran, mwa desanm sa a k ap vini la a ki p ap kapab bwè yon bon kafe akoz se timoun sa yo ki te Brezil, ki te toujou sipòte yo. Lè mwa desanm rive, ebyen ki jwenn mwayen yo depòte nan moman n ap pale la. Anpil moun avèk tristès, anpil moun ak dlo nan zye. Mwen vle pote kèk opinyon ak konsèy sou sitiyasyon sa a ki pase. Byen petèt, mwen se yonn nan moun ki te kapab pami moun yo depòte yo. Paske mwen menm se yon bagay ke mwen viv deja, mwen kapab eseye fè yon ti pale de sa. An 2013, m se yonn nan moun ki te jwenn depòtasyon mwen bò kote Nassau, Bahamas. Mwen konnen nan moman an kòman bagay yo parèt devan tout moun sa yo yo depòte. Lè ou fin kite yon peyi tankou Ayiti, menm nan rèv ou pa t janm reve pou t al viv nan peyi sa oubyen pou t al pase yon vizit, epi pou wè ou pa t menm planifye epi yon avyon jis pran w l al mete w dirèkteman Ayiti. Epi kote ou te reve pou te rete a, jan ke anpil moun ap di paradi tèrès la, ou rive ladann w ap gade l ou pa ka antre. E jodi a nou vrèman pote opinyon nou, byen petèt gen moun ki gen dwa apresye opinyon an, gen byen petèt gen anpil moun tou ki gen dwa aji mal. Men, lavi se konsa. Opinyon pa m p ap janm opinyon yon lòt. Byen petèt gen moun ki ka renmen opinyon an, gen anpil moun tou ki gen dwa pa renmen l, paske nou tout p ap janm reflechi menm jan. Men, li bon lè ou pataje yon opinyon, yon motivasyon, ou gen dwa jwenn kèk moun ki vin plis motive si toutfwa moun sa a te vle dekouraje. Depòtasyon nan peyi Etazini, li vin montre aklè pou anpil moun k ap pran wout la fè yon ti diminye. Depòtasyon Etazini vin montre nou aklè peyi ameriken pa t janm renmen nou. Depòtasyon nan peyi Etazini nan minit n ap pale la a, li fè nou santi nou menm Ayisyen nou pa anyen. Depòtasyon nan peyi Etazini nan minit n ap pale la a, li fè nou santi yo pa gen okenn lanmou pou nou. Sitou nou se yon pèp ki toujou ap vwayaje men nou pa janm chèche pou peyi bezwen nou. Se sèlman fòs nou nou kapab bay, nou pa janm bat pou nou kapab yon bagay anplis lè nou rive nan yon peyi. Jounen jodi a, anpil jèn pa wè ki kote pou y al pran refij yo oubyen anpil pèsonaj se Etazini. Men san rann kont, yo pa janm konnen Etazini pa t siyen yon papye pou di tout Ayisyen ki vle, k ap viv Chili, Brezil, pote tèt ou vini. Sa se yonn nan bagay pou nou toujou met nan tèt nou, lè yon opòtinite ouvri pou tout moun, avèk lè ou kapab jwenn yon opòtinite sou chans. Peyi Etazini fè anpil moun kraze tout sa yo te genyen pou pran wout pou ale Meksik. Peyi Etazini fè anpil moun bliye pwojè yo te genyen pou yo te fè oubyen yo te kòmanse. Peyi Etazini fè tout moun santi se sèl la lavi kache. Zanmi m, jodi a m ap di w yon bagay. Ou menm ki depòte nan vrayaj sa yo k ap fèt la, ebyen ou gen pou pran anpil leson. Sa pa vle di lavi fini. Gen anpil nan nou ki jwenn depòtasyon yo byen petèt k ap vin pi fò, k ap vin pi konprann lavi. Paske anpil fwa, yon moun te kapab di ou gen dwa pa t kwè. Lè w ap pati nan kondisyon ki pa kòrèk, ou pa genyen dokiman, Ou pa gen pèsòn ki gen respè pou ou. Ou pa gen chwa. Ou pa ka fè anyen. Men, kòm se ou menm ki te met tèt ou, tout sa ou jwenn pafwa ou reziye w. Men gen bagay vrèman ki kont lanati. Gen de bagay ki pase w. Yon moun ki gentan vann tout sa l genyen, ki t ap viv Ajantin, Chili, Ekwatè, byen petèt ki potko janm jwenn chans gentan fè anyen nan peyi Ayiti. Epi sa l te genyen yo, se yo menm li pwofite vann, li fè wout la. Paske nou konnen majorite Ayisyen ki soti nan Amerik disid la, se tout sa yo genyen yo vann yo, yo ale nan peyi Etazini. Nan yon kondisyon yo mete nan tèt yo, y ap rive. Ebyen, lè jan de moun sa yo yo menm, yo kenbe yo pou yo tounen yo Ayiti, di m ki efè sa fè nan lavi w. Byen petèt li pral fè w pi fò, men zanmi m mwen gentan konnen sitiyasyon w ap viv nan moman la li pap dous. Gen anpil nan nou ki pa renouvle dokiman, gen anpil nan nou ki t ap viv nan peyi Chili ki pa genyen dokiman, nou kite peyi Brezil nou pa renouvle dokiman yo oubyen nou ale avèk yo yo pèdi, kounye a nou vin gen yon pakèt toumant, kote nou vin rive nan peyi Ayiti nan moman n ap pale la, nou pa gen anyen nou pral jwenn de retou nan peyi sa. Sitou ou menm ki pat janm voye anyen bay fanmiy oubyen ki potko janm fè anyen. Moman sa a nou rive yon moman pou nou pran san nou. Nou rive yon moman pou nou kapab konnen lavi se pa sèlman Etazini li kache. Opòtinite pa vle di tout moun ka pwofite l. Mwen konnen Brezil pa gen kòb. Yon moun k ap viv Brezil se dlo l ap bat pou l fè bè. Men èske nou tout asire nou nan menm sitiyasyon avèk yon lòt? Si tout fwa gen opòtinite, kite yon gwoup ki nan nesesite, ki vrèman nan bezwen ale. Nou tout pa bezwen fè pil, nou tout pa bezwen ale. Anpil nan nou, nou pa gen lafwa. Pafwa, se pitit nou yo ki fèt nan peyi Brezil oubyen nan peyi Chili se yo menm ki pral mete yon pen sou tab pou nou manje. Fòk nou kòmanse wè aklè. Nou pa gen peyi nan moman an ki renmen nou. Peyi yo jis bezwen nou pou nou kapab fè travay yo menm yo pap fè lakay yo. Ebyen, lè nou rive nan yon peyi, kisa k pral pèmèt nou alèz? Se stabilite. Peyi Brezil pap janm bay tout moun opòtinite pou stab. Yon moun ki gen 3, 4, 5 timoun ann Ayiti, madanm, ki gen difikilte pou l antre fanmiy li, ki pa gen yon pwofesyon, ki pa pale pòtigè, ki pap travay nòmalman nan peyi Brezil, mwen gentan konnen ki difikilte moun sa a li menm l ap soufri. Ebyen yon moun konsa, si nou wè l pran wout la, li reyisi, se pou n ta priye Bondye pou li. Men si w yon jèn, ou gen yon pakèt talan, ou gen yon pakèt pwofesyon, ou gen madanm ou k avè w nan peyi Brezil, Chili, ou gen pitit ou, byen petèt madanm ou ap travay oubyen nou gen bizis, pa gen kondisyon pou w ap kouri, pa gen kondisyon pou w ap plede kraze kò w. Paske konsekans lan pafwa li konn vrèman di. Peyi Etazini fè anpil ajan de vwayaj kraze bizis yo, sove avèk kòb moun. Peyi Etazini fè tout moun ki te gen yon ti kote pou yo dòmi, yo te gen yon ti machin yo vann tout pou y ale. E anpil nan moun sa yo jwenn depòtasyon. Konsekans lan vrèman di. E sa ki pi mal la, peyi nou pap ofri nou anyen. Peyi nou pap defann nou. Kèlkeseswa kote nou rive, nou pa gen oken moun ki pou defann nou, ki pou ta di peyi nou an boulvès, nou pa gen prezidan, tranbleman de tè pase, katastwòf natirèl pase, ebyen moun sa yo ki deja lotbò a, ou mèt resevwa yo pou mwen, sa ki poko rive yo, ebyen nap di pou yo pa kontinye antre. Nou pa gen moun k ap defann nou. Se nou menm ki konnen sa pou nou fè. Ebyen zanmi m, li rive lè, li rive moman pou nou kòmanse chèche stabilite nou. Nou rive lè pou nou kòmanse chèche inyon kote nou rive a. Si se te nou 2, nou 3, nou 4 ki ka fè yon bagay, ann chèche mete tèt nou ansanm pou nou kapab monte kominote ayisyen an. Kouri konte tout peyi ki genyen nan mond lan, nou tout pap janm reyisi vwe. Volim ayisyen ki kite Brezil ki kite Chili, zanmi m, ou menm ki gen lespri ou te gentan konnen gen yon bagay ki pwal pase. Paske twòp moun ale. Si te gen yon kantite, epi rès yo yo menm yo tap swiv, Byen petèt ou te kapab wè anpil moun toujou ap benefisye. Men, pou egzanp, gen moun ki pa nan travay nan peyi Brezil oubyen ki p ap fè yon bon travay. Men moun sa a gen dwa arive gen tout fanmi li nan peyi Etazini. Fanmi sa a gen dwa di, a, si ou vle pran wout la, m ap voye kòb pou w kapab pran wout la, byen petèt ou kapab antre Etazini. Ou menm ki gentan stab k ap travay, madanm ou ap travay, nou pa gen, nou pa nan menm kondisyon. Peyi sa a p ap janm menm jan pou nou. Fòk nou kapab kòmanse fè konparezon avèk yon moun ki dwe pwofite yon opòtinite, avèk yon moun ki sipoze goumen kote l ye a. Ann sispann mete tèt nou nan menm twou. Ann sispann mete tèt nou menm fason. Ou menm ki pral gade videyo sa a, se pa mwen menm ki pral di w non ou pa t sipoze pran wout Etazini. Se pa Ti Jak ki pral di non ou pa t sipoze pran l. Konsyans ou ap wè ou pa t sipoze pran l. Sitou nan kondisyon sa a, se yon opòtinite li ye. E ou menm ki pral pran l, ou gen tout chwa w, ou gen tout devwa w pou wè èske ou sipoze kontinye pran wout sa a, oubyen ou sipoze tann, byen petèt ou ka ranje de dokiman de jou an jou, epi ou arive tonbe nan yon peyi ki pi pre Etazini, ou pa ta bezwen pase tout mizè sa yo moun yo pase. E sa ki pi grav la, gen anpil moun ki rive Etazini, yo sèl yo, e tandiske yo te soti nan peyi Chili oubyen nan peyi Brezil, yo de oubyen yo twa. Ki gwosè sikatris ou gentan genyen? Koulye a yo depòte w, ou pa reyisi vwayaj la, yo vyole w nan wout la, sof madanm te pati avèk mari, mari a mouri nan wout, oubyen ou te gen yon sèl ti pitit, li pa reyisi, dlo pran l. Di m nan moman w ap pale la, kòman sitiyasyon an ye pou ou? Mezanmi n ap pwofite voye senpati nou bay chak grenn moun yo depòte nan wout sa a. Men li lè pou nou pran konsyans de eta nou. Sitou kote ki gen anpil anpil Ayisyen. Gen anpil Ayisyen se yo menm ki koz bagay la vin pi di pou lòt yo. Daprè enfòmasyon ki rive jwenn nou, gen moun yo depòte se paske fanmi yo pa chwazi pran apèl. Se yon krim lè moun nan fin pran tout mati sa nan wout la epi l rive pou ta resevwa apèl la pou yo lage moun sa ou pa resevwa l. Sa se yon krim ou fè. Lanati gen pou kont ou. M pa panse si ou gen 5 an, 6 an nan peyi Etazini moun sa se plas ou l ta pral pran. Menm si ou pa ta resevwa l pou anpil tan lakay ou, men mye vo ou te reponn apèl la, yo ta lage l nan peyi a. Ann goumen pou nou kapab moun kote n ap viv la, men ann pa plede ap goumen pou n ap chèche peyi ki pou fè nou moun. Etazini se vre li gen anpil opòtinite, li gen yon pakèt opòtinite li bay anpil lòt peyi pa bay li. Men, frè m, Nou tout pap ka viv Etazini. Nou tout pap ka fè siksè Etazini. Byen petèt moun ou ye a, se Chili w ap ka fè pwogrè. Byen petèt moun ou ye a, se Brezil, se Ajantin, se Ekwatè w ap ka fè pwogrè. Kòmanse panse lavi nou yon lòt jan. Paske Etazini, se li menm ki mete nou nan defisi maten aprè midi. Di m konbyen sitwayen ayisyen ki pèdi konbyen mil dola ameriken ki eseye ale Etazini ki jwenn depòtasyon yo. Timoun yo depòte, yo pase mizè, yo vyole madanm yo, yo pran anpil imilyasyon depi Kolonbi oubyen depi Bolivi pou rive Etazini, koulye a yo voye yo nan lanfè Ayiti. Zanmi m repanse lavi w. Bagay yo pap janm bon pou nou yon sèl kote. Bondye di w li fè w la, li pa di w mouri la. Men, ou dwe panse bagay yo nan yon fason ki pli senp. Nou antre Brezil san pwoblèm. Nou te antre Chili san pwoblèm. Se konsa tou, lè n ap sòti, peyi sa yo pa gade nou menm. Akoz yo fè santi se sèl yo menm ki te fè byen pou nou, men nou menm nou pa t fè anyen pou yo. Ebyen, li lè li tan pou nou kòmanse ini nou. Nan andwa nou rive a, pou nou kòmanse fè santi kominote ayisyen an enpòtan. Nou gen anpil bagay nou ka fè, se tèt ansanm nou pa genyen. Ann kòmanse valorize kònesans nou. Ann kòmanse chèche kapasite. Gen anpil nan nou mwen konnen ki kite peyi Brezil, Chili, kale nan peyi Etazini ki te kòmanse aprann yon bagay. Zanmi m si w jwenn opòtinite pou tounen Brezil, Kontinye aprann sa ke ou te kòmanse a. E si w pa t gen volonte pou aprann li, ale nan yon lekòl. Tounen nan yon sant pwofesyonèl. Ou pa janm konnen kisa lavi ka pote pou ou. Tout tan w ap fè plis fwotman pozitif nan lavi a, ou gen tout chans pou reyisi vi w. Ann pa sèlman chita panse de salè minimòm. Ann pa sèlman gade moun ki Etazini k ap fè pwogrè. Ou menm k ap viv Brezil ak madanm ou, ou pa gen anpil timoun. Pitit la li menm li ta jwenn mwayen li fèt Brezil, depi w ap travay, madanm ou ap travay, mwen garanti w, si w gen rèv, ou ka fè pwogrè. Ou gen dwa pa ka fè pwogrè yon moun Etazini ap fè nan de twa kat ane. Men, èske l lojik nou mete nan tèt nou, si yon moun Etazini fè yon bagay, depi m ale m ap fè l tou? Pafwa nou pa konn kondisyon moun nan pase. Zanmi m, se vrèman tris. Lè yon moun jwenn mwayen li fin gaspiye tout enèji l, tout vi ekonomik li, epi lè l rive nan peyi Etazini, se nan kondisyon sa yo l al jwenn yon depòtasyon ki vrèman tèrib nan peyi Ayiti. Mwen pa moun pou m fè moral pèsonn, men mwen di sa fran, mwen di sa klèman, si m se yon moun ki pa t gentan jwenn depòtasyon Nassau Bahamas, mwen te gen dwa yonn pami moun yo depòte yo. Se poutèt sa, mwen kapab di w, mwen menm mwen pran desizyon pa m pou m chèche stabilite. Se pa paske bagay yo bon. Tout moun k ap viv nan Amerik disid la gentan konnen bagay yo jan yo te ye a yo pa konsa. E pa mete nan tèt nou se sèlman Amerik disid la ki boulvèse, se lemond antye ki boulvèse. Sa pa vle di ou menm ki pwale pou dekouraje, se pa sa. Men gade èske w nan eta pou kite peyi kote w ye a? Èske vrèman ou nan kondisyon pou kite kote w ap viv la pou al pran jan de imilyasyon sa yo? Èske si tout fwa ou pa ta reyisi, ou p ap gen yon regrè amò? Èske si w te chèche estabilite, ou pa t ap pi alèz? Èske si w te chèche aprann yon bagay, nan travay ou ye a, salè w pa t kapab reponn ak bezwen w apre li mèt ennan, dezan? Lavi se yon istwa. Lavi se yon konba. Men ann pa sèlman rete de bra kwaze. Anpil nan nou pa kapab jwenn siksè nan peyi etranje, pafwa se pwofesyon nou pa genyen, pafwa se kreyativite nou pa gen ide sa yo. Men imedyatman nou chonje konpòtman nou, nou mete tèt nou ansanm pou nou ka fè sa ki bon, nenpòt lòt nasyon ka respekte nou. Nou p ap wè peyi nou pa bon. Nou p ap wè kote nou ye a pa bon. Sa pa vle di ou p ap jwenn Ayisyen ki pati. Sa pa vle di ou p ap jwenn Ayisyen ki pa panse Etazini se paradi. Men, n ap jwenn yon kantite ki minim. Malgre tout kalite de nasyon ki nan wout Etazini an, lè y ap prezante yon nouvèl, yo prezante l sèlman prèske sou do Ayisyen. Nou imilye twòp. Nan peyi Brezil gen plis Ayisyen k ap viv ke Afriken. Ou jwenn plis Afriken k ap fè biznis. Ou jwenn plis Afriken k al lekòl. Ou jwenn plis Afriken ki nan inivèsite. Nou menm tou nou ka aprann. Nou menm tou nou ka met tèt nou ansanm nou kreye. Ann pa sèlman wè se Etazini ki kapab ede nou tout. Si yonn ale, li rive, ann chèche fason pou nou aplodi l. Nou pa bezwen di Si pou m aplodi l fò m te kapab kote l ye a. Byen petèt se etwal li. Ou pa janm konnen si se pa timoun ou fè nan peyi Chili a ki pral fè w galope Etazini. Ou pa janm konnen si se pa timoun ou fè Brezil la ki pral ba w viza pou w vwayaje nan lemond antye. Chak jou gen opòtinite pa yo. Men se yon sèl bagay ou bezwen viv ak espwa avèk lafwa. Lafwa se kwè nan sa w pa wè a, ki se Bondye Granmèt la. Nou kapab e nou kapab ankò. Se yon sèl bagay nou bezwen se aksyon pou nou fè avèk pasyans epi met tèt nou ansanm e nou pa janm konnen kisa lavi kapab ofri nou. Men ann goumen pou nou pa plede ap pran imilyasyon jan ke n ap pran l an gwoup la. Ann pa goumen pou n ap pran jan de imilyasyon sa yo. Mwen di nou sa. Ann chèche pou moun bezwen w, pa chèche pou moun renmen w. Se konsa tou, chèche pou yon peyi gen bezwen w. Pou yon peyi gen bezwen w, se pa rapò avèk sa ou ka fè. Se pa rapò avèk ki moun ou ye. Kisa ou ka itil peyi sa a? Nan kominote ou ye a, kisa ou ka fè? Ebyen se la ou pral jwenn moun bezwen w, ou pral wè plas ou se la. Zanmi m, nou pap kenbe w plis ke sa. Menm si videyo a long, men nou di w mèsi pou pasyans ou. Ki te pran, ki gade videyo a jiska lafen. Se te zanmi w Lòm Enfo a. Si w poko abòne avèk chanèl la, tanpri, mete men w sou li koulye a, epi nou kapab kontinye fè travay la ansanm. Ansanm ansanm nou se yonn, ansanm ansanm nou pi fò, ansanm ansanm nou prale pi lwen. Rete konekte trè byento pou yon lòt videyo.